Hey guys! 1986, la kominote entènasyonal vini avèk yon boutèy bwason, yo lonje l ban nou, li rele Kamboja. Pa janm gen youn nan nou ki tande non bwason sa a. Menm jiska prezan, m pa kwè gen youn nan nou ki tande bwason sa a. Pa janm gen nan nou ki wè fòm boutèy sa a, ki wè design sa a, ki wè bwason sa a ki sanble ji kann, men yo di nou li rele Kombucha. 1986, la kominote entènasyonal vini avèk yon konvèsasyon ki rele demokrasi ban nou. De 2 jenerasyon, 1957 a 1986, pa janm wè boutèy bwason sa a ki rele demokrasi a. Sepandan, yo di nou, boutèy bwason sa a gen yon konbinezon anndan l ki rele free speech, pa gen baboukèt ankò, ou ka di sa w vle ak bouch ou. Yo di nou, anndan boutèy sa a, konbinezon sa w wè la a, li gen yon bagay ki gen yon pouvwa etènèl anndan l ki rele vot, eleksyon. Chak moun konte. San mòso nan eleksyon ki te kraze nan riyèl Vayan, yo fè n foure dwèt nou nan yon lank ble pou n met dwèt nou anndan l pou nou di nou konte, chak nèg ap leve dwèt yo anndan boutèy sa a ki rele demokrasi a. Anndan boutèy sa a, nou tonbe pale. Baboukèt la tonbe. Divalye ale. Tout bagay. Mwen menm alepòk, m te gen 13 an. M ap selebre ke gon nouvo ji ki rele demokrasi ke yo pote ban nou, ki ap rezoud tout pwoblèm nou yo. Epi yo ban nou yon konstitisyon. Yo ban nou yon konstitisyon ki di makout pa ladan. Pandansetan, yo fè nou tounen menm jan ak 1986, 1804, kote tout entèlektyèl yo, tout moun ki t ap dirije administrasyon piblik yo, se te de makout. Yo te oblije makout paske se sa sistèm nan te mande. Men kounye a yo di makout pa ladan. Epi yo mete yon bann moun ki pa gen eksperyans. Yo ban nou yon konstitisyon ki di dyaspora pa ladan. Pandansetan, alepòk, se te yon dyaspora fòse yo te genyen. Yon bann moun k ap egzile tou senpleman paske yo te pè. Yo ban nou yon konstitisyon ki di ke yon prezidan ka fè 5 an sèlman sou pouvwa. Apre sa, fòk li kite. Yo ban nou yon konstitisyon ki di fòk ou gen yon paleman. E nan paleman sa a, m pa konnen si se konstitisyon an ki di l oubyen si se lwa entèn paleman an ki di l, yo di fòk ou bay palemantè sa a machin, yo di fòk ou ba l kay pou l rete lè l rantre Pòtoprens sot an pwovens kote l soti a, yo di fòk ou ba l telefòn pou l pale, potko gen telefòn, men fòk ou te ba l kounyela a fòk gon seri de estrikti pou w ba li, fò w ba l gaz, fò w ba l sekirite. Epi fò w pèmèt li pran loan gratis nan enstitisyon piblik ou yo, nan bank, nan ona, nan sesi, nan sela. Yo pa vrèman pale w de yon sistèm inivèsitè, yo bwose l tou senpleman. Yo pa pale w de yon kontra sosyal kote kijan pou dirije yon nasyon, yo bwose l tou senpleman. Epi yo lonje yon boutèy kombucha ba ou. Pandansetan ou menm, se ak lyann bande ou te annafè, se ak kòs kraze kabann ou te annafè. Yo di w poko ka bwè bwason sa a toupandan w pa gen dwa de lòm. Ou poko ka ouvè boutèy sa a toupandan w pa genyen yon konstitisyon, toupandan w pa gen yon prezidan k respekte lalwa. Ou poko ka ouvè boutèy sa a toupandan w sesi. So, pandansetan, de 1986 a 2018, nou fè 32 zan n ap vire sou kote boutèy la. Nou poko janm antre nan boutèy la. Mwen panse li lè pou nou di kominote entènasyonal sa a, whatever he or she is, m pa konn kilès manmzèl oubyen mouche ye, silvouplè, nou pa kapab bwè kanboudja. Nou fè 32 zan n ap bat pou n antre anndan boutèy la, nou pa kapab. Pandansetan, nou abitye ak ti kleren nou. Silvouplè, èske w ka montre nou kijan ou fè kanboudja pou nou ka pran de prensip nan kanboudja pou nou fè kleren nou an pi bon? Li lè li tan aprè 32 zan pou nou di kominote entènasyonal sa a ke bagay sa a yo pote pou nou an k rele demokrasi a, se vre nou tande l mache Ozetazini, se vre nou tande l mache Kanada, se vre nou tande l mache nan plizyè lòt peyi, men gen de peyi tou, tankou Izrayèl, ki pran bagay sa k rele demokrasi a, li fè l pou li. Sa vle di li pran boutèy kanboudja a, epi l melanje l avèk li, li fè ti kleren pa l. E pa kanboudja pou ap vin fòse nou pran silvouplè. Kouman w imajine w rantre nan yon peyi tankou Izrayèl, gen yon popilasyon arab anraje men gwosè epi yo pa ka vote? Pandansetan, yo di w ke yo gen demokrasi. Wi, yo gen demokrasi, men yo gen yon demokrasi pou yo. Kòman w imajine w rantre ann Izrayèl nan yon sèl ti moso tè a, yo goumen, yo pran enpe ladan, epi yo monte yon gwo tonton mi? Tout moun dakò ke yo gen demokrasi. Men, yo gen yon demokrasi k adapte avèk yo. Youn nan pi gwo bagay ke Donald, m ap di Donald Trump, Ronald Reagan te fè, se lè l kanpe l di, Mister Gorbachev, tear down this wall. Sa k fè w poko janm wè yon prezidan k kanpe ki di Izrayèl pou w genyen demokrasi fòk mi sa a tonbe? No, paske Izrayèl adapte la demokrasi a li menm. Mwen ret kwè li lè pou nou, antan k yon pèp, mande la kominote entènasyonal, silvouplè, fòm de demokrasi sa ke w vle nou pran an, boutèy kanboudja sa ke w pote ban nou an, li pa bon pou nou. Nou gen 32 zan n ap vire sou kote l, nou pa ka bwè l. Pandansetan, nou distrè nou trè byen ak ti kleren nou. Nou bezwen yon kleren ki matche avèk nou. Kouman w esplike lè nou fèk anvayi Irak, bay nou mwen di Amerika paske m se yon Ameriken, George Bush te gen yon sèl konvèsasyon, nou pral mete libète e nou pral pote demokrasi bay pèp irakyen an. Kounye la ou pa tande konvèsasyon sa a okenn kote. Sepandan, yo respekte yo ase, yo ba yo yon demokrasi ke yo menm yo ka aksepte. Pa egzanp, ki valè peyi o monn ke w tande ki gen 2 premye minis? Irak. So l gon demokrasi ki adapte. Sa vle di li gon kleren ki adapte a li menm. Ou pran yon peyi tankou Ejip. Ejipsyen an konnen demokrasi sa y ap pale a, free speech ke y ap pale a, pa pou li. So pa konsekan li mande lame silvouplè papa repran m ankò. Kite m di w sa m konprann. Ou pa kapab genyen demokrasi san w pa genyen yon diktatè de la jistis. You cannot have democracy without a law dictatorship. Ozetazini se yon peyi k ap dirije ak yon bwa de fè nan tribinal li yo. Se vre w gen demokrasi, ou ka di sa w vle. But sepandan gen konsekans lè w kanpe nan yon èpòt ou di w gen yon bonm nan men w epi se pa vre. Se yon bonm diri manman w te ba w maten an pou w al an Ayiti paske American Airlines pa bay manje. Ou gon seri de mo kle ou pa kapab di sou social media. Depi w fin di yo, w ap gade w wè FBI ak lapolis vin frape nan pòt ou. E lè yo frape a pitit mwen, y ap detwi w. De yon kondominyòm Ozetazini, si yo di w pa mete fatra sou galeri devan lakay ou a, w mete l, yo ka sezi kay la nan men w. De demokrasi, m posede kay mwen, m ka fè sa m vle avè l, right? No! Ozetazini, yo di w one man, one vote. Then silvouplè eksplike m kouman fè Hillary Clinton pa prezidan kounye a se Donald Trump ki prezidan paske Hillary Clinton fè 3 milyon plis vwa ke Hillary Clinton, ke Donald Trump. Then, bagay yon moun, chak moun, chak vot li a, pa mache vre Ozetazini. So, e Lèzetazini pa genyen fran demokrasi a ke w ap pale, ke m wè n ap chache an Ayiti a. Ou gen plizyè peyi, wi. M te ka site pou ou. But youn nan peyi ke m ap swiv lontan sa, youn nan peyi ke m vizite se Singapore. Ki gen sa w rele yon hybrid dictatorship. Fon gade l pou n wè non. Li pa gen yon diktatè, li pa gen yon demokrasi tou. Men se youn nan peyi k ap mennen kounye la dans le monde. Ban m retounen sou afè prezidan dire 5 an sèlman, salopri sa ke m pa ka konprann nan. Gade Lachin pou w wè. Xi Jinping, eli, l ap mennen, l ap devlope, l ap retire moun nan povrete, l ap avanse. Enben, pati kominis chinwa a reyini, yo elimine afè time limit pou yon prezidan. Se vre, chak tan gen eleksyon fò misye repoze, men l ka repoze kandida as long as l ap fè peyi a mache, enben l ka avanse. Gad figi nou an Ayiti. Ou te gen Mateli k fin monte, li gen ti manman cheri, li gen sesi, li gen sela, li gen se lòt bò. Pow! 5 an rive l dwe ale, Privè monte. Anyen ankò. Strikti sosyal yo efondre. Tout strikti misye te mete nan 5 an, ti omwen ti limyè ou te ka wè a, tout efondre. So pa konsekan, yon prezidan k konnen l ap vini pou l fè 5 an e l pa kapab ankò, yon premye minis k ap monte, k ap pran pouvwa, l gen yon radòt ki rele dechaj yo mande l, li konnen l p ap ka run pou prezidan paske palman w lan se bann magouyè l ye, yo p ap ba li dechay la. So l ap vòlè, l ap plen tèt li pou l ale, paske l konnen se dènye chans li l genyen. Men si omwen nou te dakò, nou gen yon kontra sosyal 10, 15, 20, 30 an, then omwen, moun sa te ka konprann ke bon m p ap vòlè nan premye 5 an, m ap vòlè nan dezyèm 5 an, m ap vòlè nan twazyèm 5 an. Rann mwen yon sèvis non, jenès ayisyèn mwen an. Lèzetazini peyi kote m ye la k ap pwomote demokrasi jan m wè nou menm nou pran l lan. Ou ka di prezidan jan w sa w vle, ou ka joure prezidan jan w vle, ou ka antre nan manman premye minis jan w vle, ou ka antre nan, ou ka di kèlkeswa sa w gen, ou ka kanpe nan Facebook, m ap gade nan Facebook nèg k ap rele Jovenel, jodi a m pral boule tèl bagay, Brant Matyèn m pral boule tout bagay yo. Ou ka imajine w, pa gen yon peyi ki fonde san yon klas biznis. Mwen menm mwen nan biznis mwen wè sa. Sa k fè nou pa rann tèt nou pou nou chanje estrikti a? Se vre m konnen ke tout gwo biznisman sa yo anpil ladan yo kenbe peyi se vre. But tout fè menm bagay ke yo fè. M garanti w si w mennen yo nan tribinal kounye a w p ap jwenn yo koupab. Yo itilize lalwa ke nou mete yo. Yo itilize estrikti ke nou mete yo. Yo itilize eleksyon ke nou mete yo pou yo mete moun pa yo ki pou fè yo genyen nan biznis yo. Yo pa fè anyen ilegal anpil nan yo. Yo jis itilize sa nou ba yo. Ou ka fè l tou. Yo konwonpi moun nan sistèm nan jan yo vle, paske se sa peyi a mande. E paske nou gen yon bagay ki rele demokrasi ke nou pa konn kijan pou nou deal avèk li. Mwen menm mwen di aba demokrasi, omwen nan fòm li ye kounye la. Men m di wi a demokrasi, men yon demokrasi ki aplikab a nou. Yon demokrasi ki pa yon boutèy kombucha, ke nou pa konn sa k anndan l. Men yon demokrasi ki se yon boutèy kleren, ke nou konnen deja, nou renmen deja, eksepte nou rafine l, nou rafine l, nou rafine l, nou rafine l, nou rafine l chak jou. Li kapab pa yon boutèy kombucha, men alafen l ap yon boutèy tafya ke nou ka bwè kòm pèp e nou ka prezante devan lòt moun pou nou di men sa n genyen ki pèmèt nou avanse. Sendomeng fè l. Li rive kote l ye a. Sengapou fè l, li rive kote l ye a. Lèzetazini fè l, li fè yon demokrasi k aplike a li. Li ba w yon demokrasi pou pèp, epi li ba w yon diktatè nan lalwa. Izrayèl fè l, li fè yon demokrasi pou li. Ejip fè l, li fè yon demokrasi pou li. Tinizi fè l, li fè yon demokrasi pou li. E m garanti w, peyi sa, Kadafi a ap fè yon demokrasi pou kont li. Saddam Hussein, e m ap di Saddam Hussein, Irak fè l, li fè yon demokrasi pou li. M panse Ayiti bezwen di aba ak demokrasi anbouteye sa y ap vann nou an ke nou pa kapab sipòte depi 1986 la, men viv demokrasi ke nou menm nou pral kreye. N ap pran ti pati nan chak moun ke nou wè k kreye yo, epi nou fè yon demokrasi pou nou. I love you guys. M swete ke ou ansanm avè m di aba demokrasi ke n gen la a oubyen ke y ap bat pou n genyen an, men viv demokrasi ki egal a kleren pa nou an. Love you guys. Mwah!